Gabriel Fortuné, jodi a, apre lanmò Jovenel Moïse, lè w ap gade sa k ap pase sou teren an jodi a, e lè w ap gade konsèp de Leta, jodi a, kouman w konprann Leta ayisyen fas a kriz sa a apre 7 jiyè 2021? Kriz la. La crise, c'est l'État, c'est l'absence de l'État, c'est l'effondrement de l'État, l'effondrement total. Mais dans le cas haïtien, c'est beaucoup plus intéressant parce que depuis 2020, le Parlement n'a pas existé. Et 2021, la Cour de cassation dysfonctionnelle totalement, c'est-à-dire une autre branche de l'État, théoriquement. Et 7 juillet, le symbole de la présidence, c'est-à-dire le symbole de l'État, le président de la République, le chef de l'État, disparèt. Mais 22 jours après, ça qui est intéressant, c'est que c'est comme si on était dans un pays normal. Il n'y a pas de cour de cassation, il n'y a pas de parlement, donc il n'y a pas de pouvoir exécutif. Et puis maintenant, c'est comme si on est dans un pays normal. La première explication, c'est que Leta sa n ap pale de li a, ki pa egziste depi aprè Duvalier, li pa nan kotidyen pèp la. Se pa li ki pèmèt pèp la sikile. Se pa li ki pèmèt pèp la viv. Donk se sa k fè w wè li pa enpakte lavi nasyonal. On segonn. Bon, prezante nou on mwayen, montre nou on mwayen oubyen on egzanp klè, vivan, kote ke Leta, dan on epòk, te anndan vi chak Ayisyen. Se sa. Si nou pran sou Duvalier, nou pran Duvalier de 57 a 1986. Et sur le territoire national, nan tout seksyon yo, dayè, Leta te prezan, par l'intermédiaire d'un chef de section. Men ki te jwe plizyè wòl alafwa. Li vrèman le chèf, e li reprezante prezidan, li reprezante lajistis, li reprezante lame, li reprezante la DGI, et cetera. Se sa le chef de section. Men chèf de seksyon an, li fè l akonpanye l de karantèn, selon tay seksyon an, li ka 40, li ka 60, li ka 70. Lè papa m te chèf seksyon, misye te gen anviwon yon swasantèn d'adjwen. Epi li menm, li se kòmandan an. Epi li gen rapò dirèk chak maten, avèk lame, e le sant, o nivo depatmantal. E lame li menm, li gen rapò dirèk o nivo depatmantal avèk Pòtoprens, avèk la République de Port-au-Prince, ki bay rapò regilyèman. E chak premye lendi de mwa ke tout chèf seksyon yo reyini ankò pou yo bay rapò. Sa di ke gen yon bagay ki esansyèl nan lavi, pa sèlman dan Leta, e sitou dan Leta, se la kominikasyon. Sa vle di, prèske an tan reyèl, le pouvwa santral, li kontwole tèritwa la. E, an teyori, avèk Weber, li di w konsa ke ou gen Leta lè w gen metriz de tèritwa w. E sou Duvalier, ou te gen metriz de teritwa. E sa ki pli enpòtan. Ou gen metriz de teritwa, ou konn sa k ap pase nan teritwa la. Non, lè w te pale de kòmsi Leta prezan nan kotidyen ayisyen an, m te konprann se te sèlman a tou lè nivo, men m wè sèlman ou prezante l la dan sèlman kontwòl espas la. Non, men se sa. Leta sèl kontwòl. M panse ke kan lè w pale de prezan, se kote sante, kote edikasyon. Non, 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 n ap vini. Leta se dabò le kontwòl. Sante, se yon kontwòl li ye, le contrôle sanitaire. Èske popilasyon an gen aksè a des services de santé? Èske sèvis de sante egziste? Men, dabò, si gen yon dispansè kèlkepa sou Duvalier, moun nan pral travay nòmalman a lè, moun nan ponktyèl. Paske sou Duvalier, lè w pa ponktyèl, ou pa la, sa vle di ou kont Duvalier. Paske Leta, alò, se ou kont Duvalier. Ou al, ou nan lekòl, ou nan ti lekòl nasyonal, ou pa rive a lè, sa vle di ou kont Duvalier. Non, alò se la diktati. Paske Duvalier te di Leta se mwa. Sa vle di, e lè l di ou kont Duvalier, w ap fè pèp la soulve kont li. Paske manman pitit yo, si w ap pale aksè a sèvis la, ou konprann? Yo gen dwa li menm, men ou menm, kòm vagabon, w ap bòykote pouvwa. W ap bòykote pouvwa. Ou se yon kamoken. Li di ou pa vle wè pèp la. Men omwen li la. Kounye a, ki fòm ou ba li, la dictature, et cetera, dans l'histoire de l'humanité, sa vle di, Leta pran divès fòm, jiskaske l pran fòm demokratik ki ideyalize a, se li lemonn antye ap viv la. Men malerezman, nou poko janm viv fòm demokratik sa. Nou poko janm viv li. Hein, de Dessalines à nos jours. Dessalines pa t gen tan. Mesye milat yo te tiye misye. Donk, apre sa, nou pa janm gen pwojè politik pou nou gen Leta tout bon. E ou pral wè, nan moman Jovenel te konn pale de stabilite anpil, men li pa t esplike l byen. Nou pase 4 gwo moman an Ayiti. Le moment de Boyer, c'était le moment de la consolidation, maintenant, des acquis de l'indépendance. E sa k fè l te oblije okipe la République dominicaine. Men Boyer se 25 an. Aprè Boyer, ou gen dezòd nan peyi a, e pa vre? E chak depatman yo otonòm avèk yon jeneral, jiskaske ou rive an 1915. Sa vle di, pa d'organisation de l'État, pas de construction de l'État. En 1915, 1934, 19 ans, les Américains mettaient yon Leta modèn an Ayiti. Li konstwi Leta modèn, yon Leta santralize, yon Leta ki kapab bay sèvis, e ou ka pral wè nan tout depatman yo, e sur le plan sanitaire, sur le plan scolaire, e sur le plan sécuritaire, sa vle di Leta sa te prezan. Men, Ameriken ale, ou tonbe nan dezòd la, epi mentnan ou tonbe yon pakèt gouvènman efemè, et cetera, ou vin tonbe 57, 28 ans, la dictature. Duvalier ale, kounye a ou sòti de 86 à nos jours, 30 ans d'anarchie. Sa vle di se pa yon peyi ko jamè gen 20 ans pou l òganize l. Sa m di w la ekstrèmeman enpòtan. Èske Duvalier pandan 29 an pa t gen posiblite pou l te òganize l? Wè, men Duvalier te ante pa yon lòt pwoblèm. Malgre li fòme VSN, VSN se Volontaires de la Sécurité Nationale. Se pa VDN, le Volontaire pour le Développement National, se Volontaires pour la Sécurité Nationale. La sécurité nationale, c'est lui. Il est à la fois l'État et la nation. Il incarne l'État et la nation. C'est ça la dictature. Men, yo kòmanse fè koudeta, paske nou menm nou gen pilsyon pou de fè koudeta, pou se pwoteje, sa vle di les ressources du pays, e pa vre, li vin konsantre l, li menm pou l konsève pouvwa e pou l ba tèt li e sa fanmi sekirite. Donk, pa d'investissement maintenant, en termes d'infrastructure, pas d'investissement en termes d'éducation, surtout en termes d'éducation, parce que c'est à cette époque tous les pays de l'Amérique latine a fait de gros investissements, e pa vre, sur le plan éducatif. Sa vin fè ke yo gen des hommes qualifiés, yo gen des ouvriers qualifiés. E paralèlman, te gen mouvman d'industrialisation, ou konprann, ke nou kòmanse, men pa nou yo, se toujou des mouvements inachevés. Ke nou pa fè sou Duvalier. Duvalier ale, men kansè la de la, ou nèk wè Duvalier ale, epi kansè la, hein, li metastaze nan tout peyi a, epi nou fè 30 ans d'anarchie. Vwala. Sa enpòtan nan sitiyasyon ke n ap viv la. Nou pa janm gen le tan pou nou konstwi yon veritab Leta. Men Leta, se pa sèlman yon prezans militè, yon prezans polisyè. Leta, c'est un système. Yon sistèm byen monte, byen konekte, awmonize, koyeran. Avan prezidan an mouri, m di prezidan, ou konnen pa gen Leta, se pyès yo ou gen la. Li di m kòman pyès yo? M di, si ou pran yon veyikil, ou demonte tout pyès yo, mete l nan yon sak, ou pa gen veyikil ankò, ou gen sak pyès. Se egzakteman le ka ayisyen. Tout pyès yo la, men pa gen montaj ki fèt. Pa gen awmonizasyon. Ò, menm nan prensip teyorik yo, gen de bagay ki enpòtan. Isi, nou toujou pale de yon sèl. C'est le principe de la séparation des pouvoirs à l'intérieur de l'État. Parce que l'État, le chef de l'État, c'est le chef des trois pouvoirs. Pa vre? Men an menm tan, le plus important, c'est pas la séparation des pouvoirs, c'est le principe de la collaboration entre les pouvoirs. Sou pretèks de batay politik, et cetera, nou toujou pran tèm separasyon an teyorikman, nou kite kolaborasyon an. Ò, se kolaborasyon an k pral ba w koyezyon. La cohésion au niveau de l'État, entre les trois pouvoirs d'abord, et puis maintenant les appareils d'État comme la police et la fiscalité, la justice, et cetera. Nan ki peryòd popilasyon pral santi ke Leta pa prezan? Ou sot eksplike l, pandan 29 an Duvalier a, yo te santi Leta prezan, li te nan kotidyen yo. Nan ki peryòd, peu après départ Duvalier, ou pral santi ke Leta pa prezan nan vi kotidyèn sitwayen ayisyen yo? Ou pral santi Leta pa prezan apre Preval. Sitou apre Preval 2. Men avan sa, se pa prezan li te prezan. Paske ou te nan yon sòt de metamòfoz kote ou antre nan pwosesis de degradasyon an, ke ou pral wè plis se delenkan ki te la autour des chefs d'État, d'Aristide 1, d'Aristide 1 à Jovenel, à Jovenel, c'est-à-dire la clientèle politique, ce ne sont pas les citoyens qui se respectent, ce sont les délinquants. Jiskaske ou rive avèk maintenant le programme de Sweet Micky Michel Martelly, le banditisme légal. Sans le vouloir, maintenant, ou vin legalize, ofisyalize, maintenant, e sa nou rele les délinquants, avec le banditisme légal. Préval fè 2 manda. Anpil moun bliye sa, se pa paske Préval te entelijan. Blan te la, MANI, MINUA, MINUSTAH. Sa vle di peyi a te okipe. Pou okipe moun. Aprè la diktati, tout nèg ki fè manda yo, se avèk prezans blan. Manda Jovenel la gaspiye, paske blan pa la. Paske lè Jovenel fèk monte, te gen 2 kouran otou de Jovenel. Yon kouran swadizan nasyonalis, ki di li lè pou blan yo ale, yo di yo p ap regle anyen la. Yon lòt kouran plizoumwen pragmatik ki te di, a, li ta pi bon ke nou fè manda avèk blan epi nou prepare yon depa òdone. Men, nou fin gen lame, nou fin gen lapolis, les institutions républicaines, nou fin mete yo sou pye. Malerezman, ou sonje tout ensidan ki te vini avèk le représentant des Américains ki te nan, ki te reprezante yo nan, je crois, MINUA ou nan MINUSTAH. Epi sa fini mal. Ke l'ONU pa t kontan, les Américains pa t kontan sa ki te pase a. Ke Jovenel pral peye trè chè. Sa vle di pa gen, ou pa gen, ou pa gen, men ou pa gen Leta vrèman aprè Duvalier. Hein? E Aristide fè, Aristide 1 se 7 mwa, lame repran pouvwa. Lè Aristide retounen, Aristide 2, se les Américains. Pa kite nèg ba w manti non isi. Gade byen pou wè. Aristide 1, 7 mwa. Aprè Duvalier, lame pran pouvwa ankò. Lòske lame fè 3 koudeta ant le départ de Duvalier et maintenant l'arrivée d'Aristide, on a eu 3 coups d'État. Aristide 1, lame, m repete l pou moun yo, lame, aprè 7 mwa, lame reprann pouvwa. Donk, Aristide 2, se les Américains ki vin enpoze l. E depi lè a, Ameriken, atravè les Nations Unies, yo rete la, yo fè Brezil fè yon egzèsis la tou, etsetera. Epi mentnan, les étrangers sont partis, epi ou tonbe nan tchouboum. Jiska lasasinay de Jovenel. Donk, moun k ap ba w manti, yo di y ap fè konferans, Montana, sesi, sela. N ap vini sou kesyon sa. Nou toujou kon nan prezans Leta nan kotidyen ayisyen an. E èske ayisyen an se li ki kreye l oubyen l aksepte de fèt ke Leta a pa prezan? Kouman yo rive akomode yo a kesyon sa selon ou menm? C'est un constat. E se la ou pral konprann sa rele la résilience haïtienne. Se la ou pral konprann la résilience haïtienne. Yo pa okipe yo de sa. Sa se ou lè w ap fè radyo, ou pale de Leta. Lè w ap fè radyo, peyizan fèk sot antre bèf li nan patiraj. Le maten, si gen radyo Limyè l fè oubyen Ginen ki bay, li menm se bèf li, l al nan jaden l. Sa vle di peyizan, an fèt, li pa gen okenn rapò avèk Leta. Sa vle di Leta pa vle di anyen pou li. Non, non, non. Sof lè w ap vin anmède l nan afè eleksyon. Nan afè eleksyon. Men nan tribinal, pa egzanp, èske Leta pa vle di anyen? Non, men gade, pa gen tribinal dan lè seksyon kominal. Tribinal ki genyen, se dan lè sant. Epi sa rive tou ke jij yo fè grèv plizyè. Wi, wi, grèv fè jij. An jeneral, 80% ka yo, se lè dwayen de zòn yo ki rezoud li jiskaprezan. Lè de moun batay, lòt la rantre sou tè lòt la, etsetera. Dwayen zòn nan vin di non, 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 men ben kote lijè w ye. Se trè pe de ka k al nan tribinal, paske tribinal la pa menm prezan nan seksyon kominal yo. E lè w pran lansanm de seksyon kominal, li bò le teritwa a 70%, lansanm de seksyon kominal. Si w pran mentnan lè mas ibèn, sa nou rele gwo, gwo bidonvil yo, pa gen prezans Leta. Pa gen komisarya. Komisarya yo toujou an deyò de bidonvil la. Pa gen lekòl nasyonal tou anndan bidonvil la, pa gen dispansè, se toujou mentnan dan lè periferi. Hein? Donk, sa vle di, moun yo pa viv Leta o kotidyen. Yo pa viv Leta o kotidyen. Sa vle di, menm depite, kandida depite a ki vin nan zòn nan, ki vin pale pou yo a, otomatikman nèg sa vin depite, li pa vle di anyen pou moun yo ankò. Non, li pa vle di anyen. Dayè, se enteresan kesyon depite ou pote a. Chak 4 an, gen batay pou 2 pòs. Paske se 2 pòs ki gen la, ki bay yon kòb. Se majistra, se depite a. Sa se dans les communes oubyen les circonscriptions électorales. Chak 4 an, gade pou wè. Nou pa fè politik chak jou dayè. Nou fè politik chak 4 an. Paske se lè sa nou pral manipile peyizan, e pa vre, oubyen les masses urbaines pou l eli yon depite, pou l eli yon majistra. Epi apre, nou bliye lapolitik. Kounye a, se sa k fè pèp la li menm chak 4 an, li fè yon ti rekòlt tou. Li pral rekòlte la talè. Pral gen eleksyon. Sa vle di ou vini, fò w peye, fò w bay kòb. Paske l pral wè w 4 an apre. Menm lè yo voye yon pwojè, pwojè a toujou detounen. Yo vòlè kòb la, depite a, majistra a vòlè kòb la, pèp la pa jwenn li. Men pèp la vin konprann sa, ou konnen gen radyo, televizyon, etsetera. Epi, le monde est ouvert, ke Ayiti ladan tou. Bon, à sa façon, à son niveau. Donk, pa gen Leta vrèman. Ou di m Leta, alò, ou renmen pale de mo Leta. Kòman ou eksplike ke kanmenm gen 10 senatè, 1 par département? Ban m depi ki lè yo te fè yon deba sou pwoblèm sa a n ap di la a? Di m. M fè eksperyans pandan m Okay, referandòm ap mache. Epi m di, ban m pase nan 4 inivèsite ki nan blòk Okay la pou m wè si gen yon afich an tèm de débat sur le référendum oubyen sur la constitution. Inivèsite amerikèn, e Inivèsite piblik di Sid Labòd, Tòbèk, Notre-Dame, BTI. M pran sa yo sèlman. Aucune affiche. Nou pral chanje konstitisyon, n ap chanje konstitisyon, referandòm pwograme o nivo inivèsitè, dans la troisième ville du pays, troisième département, aucun débat. Sa vle di, si m konprann byen, Gabriel, selon ou menm, ant Leta e lapopilasyon, gon fose, gon vid, gon abim. Ann pale de inexistence de l'État. Leta inegzistan. Non, men, non, bon, ann mete moun yo, les dirigeants, si n ap di la. Èske n ka di, jan w defini kesyon la, entre les dirigeants et la population, gon vid, gon fose, pa gen lyen ditou? Non, il n'y a pas de lien. Il n'y a pas de lien. Pa egzanp, si m di w, si m pran ledikasyon nasyonal, an deyò des examens de bac, bakaloreya, men le ministre des Finances ta gen dwa voye chèk la dirèkteman bay lekòl yo. Mais ce qu'on appelle l'éducation nationale, ça n'existe pas. Hein? Epi edikasyon nasyonal pou kiyès? Pou kiyès? Le secteur protestant gen plis ke 50%, ant 45 a 50% de lekòl nan peyi a. Sektè pwotestan. Lekòl ou konnen yo. Les écoles, sa vle di, bon, lekòl prive, li gen dezyèm lo a. Les écoles privées, toutes confondues. Legliz katolik gen twazyèm lo a, Leta gen katriyèm lo a. Sa vle di, se pa Leta k pèmèt pitit pèp la al lekòl, se nan kolèj y ale. Non men, estatistik yo la. Se nan kolèj timoun yo ye. Se bèf pou yo vann, se tè pou yo vann pou yo timoun yo lekòl. Paske pa gen lekòl Leta vrèman. Alò, Leta pa bay yon òf, hein, adekwat pa rapò a la demann. E se yon demann sosyal, sa vle di ou oblije pran l an kont. Men m ba w li. Men finalman, finalman, mentnan, ann pran dispansè nan peyi a avèk lopital. Wi, a tous les niveaux, sante, agrikilti, etsetera. Men tout, men kouman rive mete Leta oubyen kreye yon Leta, anfen, ki kapab itil a sosyete a? Se sa. Men se la question du jour. Pa gen lòt kesyon ankò, tout sa w tande moun yo ap di a. Il n'y a qu'une seule question, il faut reconstruire l'État. Il faut repenser l'État haïtien. Kouman? Chak tantativ nou fè an 1806 pou Dessalines te vle mete Leta sou pye, avèk les jalons de Toussaint Louverture. Se te de jwè ki te viv ansanm, epi youn te konprann lòt. Men, pwojè a mouri an 1806. Mesye milat yo mete fen a pwojè a. Men depi lò, nou poko janm gen tantativ pou mete Leta. Il y a eu des dénonciations. Les dernières en date, se pa Jovenel yo. Men se pa pou repanse e rekonstwi Leta. Jodi a, le premier pas à faire, se kòman pou nou repanse Leta. Paske l ap enposib pou yon popilasyon kontinye viv nan epòk sa san Leta. E pa gen Leta. Pa gen Leta an Ayiti. Ou pral di m lapolis la. Lapolis gen yon mit depi l tonbe, li pa egziste ankò. Le mythe, c'est le mythe kòmandman, obeyisans. E l fèt pou kaziman avèg. Dè ke mit sa a tonbe, ou pa gen polis, ou pa gen lame. Kòmandman, obeyisans. E fò l kaziman avèg. Eksplike moun yo sa. Lapolis avèk lame, lajandamri, eksetera, se yo menm ki pou bay sekirite pou Leta, lò Leta egziste. Apa de yon yerachi ki egziste, yon yerachi politik ki egziste, sa vle di, o nivo, lè gen Leta, o nivo de Leta, ki pou pase lè enstriksyon dan le kad dè valè demokratik, dan le kad de la konstitisyon e de la lwa, sa vle di lapolis li menm li la pou l egzekite. L egzekite avèk yon kòmandman ki gen baz, se pa vre? Pou l pase lòd, pou l pase enstriksyon, pou l egzekite. Se pa sa k gen an Ayiti. Paske pa gen otorite ankò. Pa gen otorite. Natirèlman, se pa sèlman o nivo de Leta, menm de la fami, a la kesyon dotorite o nivo de legliz, ou konprann? Donk, bagay sa yo, yo an vwa de disparisyon. An vwa de disparisyon. Donk, les valeurs de l'autorité. Donk, jodi a la, le direktè depatmantal de la polis, gen dwa pase enstriksyon a dèzòm ke li teyorikman gen kòmandman yo, epi yo pa egzekite l. Yo pa egzekite l. Nou viv li deja. Paske jodi a ou gen polis, chak polisye gen dwa apresye selon konviksyon l, selon valè pa li, selon afinite politik li, lòd resi, lenstriksyon resi. Pa gen dwa sa nan lapolis. Kòmandman, obeyisans. Lame, kòmandman, obeyisans. Selon la konstitisyon, selon la lwa. Se pa de fason anachik non, kòmandman obeyisans lan non. Selon la konstitisyon e la lwa. E lè règleman. Men, pa gen sa. Sa di ke, e o nivo sivil, dans un pouvoir démocratique, dans un État démocratique, le pouvoir est civil. Gen ankò yon sòt de kòmandman ke lè sivil, atravè le ministre de la Défense, atravè le ministre de l'Intérieur, le président de la République, le Premier ministre, ankò, il passe des ordres. Jodi a pale de yon akò politik pou n debouche sou yon Leta ki kapab vini o sèvis de la popilasyon. Defini sa pou nou. Un accord politique actuel, de sa y ap eksplike la, piske sa rive dèfwa ou konn nan negosyasyon yo. Akò politik mesye yo toujou ap pale a, se kisa akò politik lan ye? C'est quoi un accord politique? Alò, avan ou di c'est quoi un accord politique, poukisa fòk gen akò politik? Pou gen akò politik, fò dabò te gen mezantant, te gen dezòd, te gen disansyon, e ke nou pa dakò sou yon seri de choz fondamantal. Men, nou gen denominatè komen, sa enpòtan. Paske si m pa gen okenn lyen avè w, m pa gen okenn rapò avèk ou, poukisa m gen akò politik avè w, oubyen yon akò kèlkonk, menm o nivo di vwazinaj? Sa vle di nou gen byen an komen. Se pa vre? Men, petèt selon konviksyon nou, selon valè nou, nou pa apresye byen an menm jan. Men byen an vital. Nesesèman kounye a fò n di kòman pou chak pati sove sa yo dwe sove. E sitou sove byen an. Li pral ba w la kesyon de lakò e de lakò politik. Donk, ant moun ki pa dakò, ant moun ki pa gen menm enterè. Il se trouve que au niveau politique en Haïti, toute la classe politique confondue, si m pran la fanmi Lavalas, si m pran Pitit Desalin, m pran Inite, m pran PHTK, m pran MTV, yo tout gen menm enterè. Men si n gen menm enterè, nou pa kapab chèche jwenn akò politik. Hein? Tout moun sa yo se bezwen yo bezwen siviv o detriman de Leta e o detriman di pèp. Alò ke pèp la vin pa gen anyen ankò. Yo pa kab siviv o detriman de li. Leta a kraze. Se sa k fè ba w tout espektak sa w ap viv la. Ou pa gen de pati opoze vrèman. Ou pa nan yon estrikti, pa egzanp, de pwoblèm de klas ann Ayiti ki poze kòm tèl de fason klasik. Sa m vle di, pa egzanp, ou pa nan yon estrikti, si m pran l sou le plan prive, ouvriye patwon. Ouvriye patwon, se sa k fè w wè, dan lè demokrasi, yo toujou ap antann yo, yo toujou ap diskite. Paske kanmenm se de gwoup opoze ki pa gen menm enterè. Men yo gen izin nan pou yo. E se izin nan fè lyen an. Faktori a fè lyen an. E li vital pou tou lè de. Se sa yo rele byen komen. Byen komen an. Sa vle di fòk faktori a kontinye egziste pou patwon an ka fè kòb. Fòk faktori a kontinye egziste pou ouvriye a li menm li ka viv oubyen siviv. Dans ce cas, kòm nou pa kab pèdi faktori a, li fè nou tou lè de viv, enben ann negosye. Ann jwenn yon akò. Èske w konprann sa m vle di w la? Dans le cas haïtien, sa vle di ou gen 1 pousan. 1 pousan, milat yo, jan de koulè, moun wouj yo. Se yo ki gen tout richès peyi a. Men pou yo jere richès peyi sa, sa yo fè, swadizan moun ki pou ta anfas yo nan 90 pousan, y achte yo. Y achte yo kòm avoka, y achte yo kòm jesyonè, y achte yo kòm ajan de sekirite, y achte yo, epi mentnan ki vin ap travay avèk yo. Se sa n rele les VE, les vrais esclaves. Hein? Kounye a, menm 1 pousan an, kote jodi a enterè l an kesyon, li menm tou li gen pwoblèm. Li pa gen moun anfas pou l diskite. Paske nou tout, se pa mas pèp la k pral diskite avèk yo, podyab. Se pa vre? Se de moun nan klas mwayèn, ki al lekòl, eksetera. Se pou sa paran yo te voye yo lekòl, ki pou ta al defann enterè mas la. Men nou tout sot andeyò. Men nou tout, ti gwoup sa, n ap travay avèk yo. Ebyen, nou p ap janm ka soti, non. Donk, nou pa kab soti, non. Ou p ap soti, non, la. Pa kite moun ba w manti akò, ou pa kab sòti. Pa gen moun ki pou fè batay la. Non, sa vle di ke menm anfas mesye sa yo, nou pa gen entèlokitè? Men kiyès entèlokitè ou genyen? Jovenel était seul epi mentnan bagay la te gen pwoblèm de pedagoji ladan. Te gen pwoblèm de metòd ladan. Il était seul, ou wè sa nan peyi a. Lè l antre pou kont li, l al pale nan bagay la, nèg yo di bon, n ap asasinen misye, paske l pa konprann anyen. Avèk kiyès y asasinen l? Se pa pitit nèg yo ki vin asasinen Jovenel non. Se frè nou wi ki nan ISGPN. Se frè nou nan lapolis wi. Hein? Kiyès ki avoka nèg yo? Non, non, men. Men gade avoka nèg yo pou wè. Men se frè nou wi. Se pa les gens de couleur non ki avoka yo. Tribinal yo, dwayen yo, gade, gade dwayen w lan. Hein? Men se frè nou. Nou tout, paske sa nèg yo fè jodi a k ap tounen kont yo, yo apwopriye Leta totalman. Yo fè transfòme les fonctionnaires de l'État en VE, en vrai esclave. Hein? Kounye a nèg yo pa menm gen moun ki pou sovgade enterè yo, yo tout pral mouri nan fim nan tou. Yo tout pral mouri nan fim nan wi. Nèg 1 pousan yo. Donk pa gen moun ki pou fè lit, akò ak kiyès? Èske m ka al fè akò avèk André Michel? Men André Michel se pou menm bagay la l ap batay avèk mwen. Pou sa mesye yo kite a, yon ponmkèt. Kòman pou l siyen akò avè m sou ponmkèt la? L ap met grenn nan dèyè l, li pran ponmkèt la, l ale. Hum? Se nan sa w ye la. Non, men la, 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 gon sètèn preokipasyon. Èske sa vle di, jan w prezante 1 pousan e 99 pousan an matyè denterè, nou prèske pa egziste? Le konba fini la, Gabo. 99 pousan, ce sont des aliénés et des vendus. Des aliénés et des vendus. Les 99 pousan. Aliénés. Non, pa bliye, ni mwen menm avè w, nou anndan 99 pousan. Non, men m pa la pou m pale d'eksepsyon de, non, m pa la pou m pale d'eksepsyon. Men sa w ka fè? Bon, radyo, pou kiyès radyo? Kiyès k ap finanse radyo? Bon, kiyès k ap finanse radyo? Piblisite. M ka ba w piblisite. Men se nèg ki gen makèt la k pou ba w piblisite, nèg k ap vann siman, nèg k ap vann fè a. Nèg yo mete sistèm nan, m di w, yo pran tout moun. Gen de moun yo pran dirèkteman, gen de moun yo pran endirèkteman. Si w kontinye ap koupe tout piblisite w yo. Kounye a, èske, kounye a ou fè yon bak, ou di bon, ou pral reflechi. Men depi w ale lwen, yo gen dwa pa asasine w, menm jan a Jovenel. Ou konprann? Men yo nèk koupe piblisite w. Lè Jovenel te prezidan, ou konprann, yo pa t ka koupe taks Leta. Se li k kontwole taks la. Ou konprann? Men ou menm, se piblisite w ap koupe. Y ap koupe pa Gary, y ap koupe pa Valéry, y ap koupe tout. Pa Liliane. Men Liliane menm, ou konnen. Liliane pèdi bagay li a pa l la deja. Ou konprann? Donk, se nan sa w ye la. Des aliénés et des vendus qui est au service de 1 pousan. E ou pral gade dans la République de Port-au-Prince, kiyès ki ap eseye fè yon ti mouvman, se Barbecue. L ap eseye fè yon ti mouvman, ou pa wè Pòtoprens pa di anyen nan bagay Jovenel la? Pòtoprens pa di anyen nan bagay Jovenel la. Paske se des aliénés. E nou ale pli lwen, nou kòmanse dezimanize. Jodi a, nou kòmanse dezimanize, nou soti nan alyenasyon an, kounye a n ap rantre de la dezimanizasyon. N ap travay pou 1 pousan. Sof ke 1% an pral pèdi tout tou. Paske yon vrè esklav, li pa ka defann enterè w byen vrèman. Paske kèlke pa l avèg. Kèlke pa l avèg. Men ki posiblite k genyen pou nou remedye a sitiyasyon sa a? Paske jan w eksplike la a, ou menm ou menm tou, ou se yon dezespere jodi a, ou pa menm wè kote w pral soti. Se l'empire des désespérés, Ayiti. Bon, nèg ki gen plis lajan, l pi dezespere ankò. Paske li di Ayiti pral mouri, fò l pran tout. Ou wè, tank nèg la kòmanse gen ti mwayen, li vin pi dezespere. Li di nan sa m wè la, fò m pran tout rès ki rete a paske Ayiti pral mouri. Se pa gwo pèp la non, gwo pèp la pa gen anyen a pèd ankò, men l pa gen konsyans. E avan 1804, gwo pèp la pa t genyen, yo te fè l tounen objè. Men l pa t dakò ke l objè. Li pa t janm dakò ke l objè. Se sa k fè l fè 1804. Men sè ke nou menm, nou transfòme tèt nou an objè, an alyene, an vendi. Èske m ta kab mande tout jounalis yo pou ta chanje doryantasyon, pou ta fè de gwo emisyon de konsyantizasyon? Men, yo pral koupe piblisite nèg yo, wi. Èske nou pa ka rekipere VE yo, sa yo rele vrè esklav yo? Èske nou pa ka kòmsi atake konsyans yo omwen? Monchè, m pral esplike w yon bagay ki pase Okay. Ou konnen, m te nan 184. E nou gen yon pakèt nèg ki te nan 184 paske y ap pale de nouvo kontra sosyal. Nou te panse ke ant 1% e nou menm, yo pral fè nou yon òf politik pou le viv ansanm, pou nou te kab kontinye viv ansanm. Monchè, m gen yon zanmi, moun konsidere anpil, ki t ap travay nan 184 kòm kad siperyè. Gary Victor, men site non, Gary Victor, kòm kad siperyè. Misye vin gen pwoblèm òdinatè l kraze oubyen tonbe an pàn. Misye pa gen kòb, misye al kot APED menm, fò m site non. L ap travay pou APED wi. M di w 184. Epi li di òdinatè l kraze, li di APED pou l ba l yon èd, pou l ba l yon prè pou l achte òdinatè dan limedya paske l ap travay pou nèg yo. APED ba l randevou. E li k rakonte m sa. Lè APED ba l randevou, lè l rive devan APED, APED di l, bon, Gary, depi dat w ap vann liv, sa w fè avèk kòb liv sa yo? Èske w konprann sa m di w la? Li di Gary Victor, depi dat w ap vann liv, sa w fè avèk kòb sa yo? Yon nèg k ap travay pou li, wi, nan 184, wi. Òdinatè l tonbe an pàn. Epi Gary Victor an plis. Gary Victor. Bon, misye gen dwa pa t gen kòb la dan limedya, e pa vre? Epi mentnan, li di sa l fè avèk kòb liv yo. Epi lè Gary esplike m sa, m di Gary, ou wè nèg sa yo, se pa, nou p ap ka fè anyen serye avèk yo. Monchè, fò nou kreye yon twazyèm vwa, wi. Nou menm nèg klas mwayèn, paske nou pa kab kontinye ap bwè sa. Gary, monchè, anchante. Gary di, monchè, fò n rete an kontak, fò n kreye yon twazyèm vwa. Il se trouve que jodi a, Gary nan MTV avèk Jeneral Boulos. MTV avèk Jeneral Boulos. M pa konn si w konprann sa m ap di w la. Nan twazyèm vwa. Nan twazyèm vwa. Alò, ou gentan wè ki bò twazyèm vwa soti. Ou pa sezi, non? Ou pa wè ki bò twazyèm vwa soti, non? Kisa n ka fè? Men Gary, manman Gary, papa Gary fè anpil efò. Il a un nom. Il a un nom. Men sa l fè avè l. Aprè sa k pase Gary avèk APED la. Sa vle di depi se moun wouj ki ta tcheke Gary, Gary pa t dwe travay avèk yo non. Li pa t dwe travay avèk yo. Men Gary fè sakrifis kòm jan nou tout la, Gary ka viv. Ou pa oblije viv nan liks. Men l pa t dwe fè sa, l pa t dwe al travay ak nèg yo aprè sa k pase a. Èske se yon kesyon d'eksperyans, d'edikasyon ki fè ke yon moun ka petèt gen konpòteman Gary Victor? M pa kwè sa. Nou fè yon peyi tou kote nou mete moun ki fè anpil efò nan prekarite. Moun yo vin vilnerab. Se sa, la fayit de Leta. Eksplike nou mete yo. Non, nou mete yo a. Lè m di nou, les élites du pays, nou pa janm arive konstwi yon peyi. Nou pa janm arive e konstwi lespwa, konsolide lespwa. Moun yo ap nan de travay ki prekè, se la prekarite. Donk, le sektè prive an Ayiti, li trè, trè, trè fèb, pa gen nivo de devlopman kote kad yo, yo ka al chèche travay. Ou pa gen des endistri, et cetera. Ou nan yon sistèm de achte revann. Ou gen de flibistye ki la, y al lòt bò, y achte, yo vin revann ba ou. Se sa k fè inivèsite w la pa kab devlope tou. Ou pa bezwen inivèsite pèfòmant pou achte revann. Paske ou pa gen sistèm ekonomik vrèman pou w ap fè rechèch, pou w ap fè devlopman. Non, il suffit ke w konn fè operasyon. Yes. Il suffit ke w konn fè operasyon. Men, a la verite, se nèg yo vann les produits de première nécessité. Yo pa te bezwen menm ba w piblisite. Les produits de première nécessité, sa vle di fò m achte manje pou m manje. Fò m achte siman pou m konstwi. Alò, Ayisyen pa di konstwi kay. Kay se pou nèg anlè yo. Yo di y ap konstwi de pyès. Mantalite ankò, wi. Wi, de ti chanm kay. De ti chanm kay. E, donk, se des produits de première nécessité. Alò, yo di bezwen fondamanto, nesesite fè ke m al achte. M pa bezwen piblisite pou sa. Nèg yo se jis pou kenbe w, yo ba w yon ti piblisite. Pou patisipe nan yon sòt de manipilasyon de pèp la tou. Ou konprann? Yo kenbe w la. Men ou pa bezwen tout sa. Se gwo machann, ti machann. Pa egzanp, si w pran Bidjou, la plus grande fortune d'Haïti, se gaz li vann. Li vann, li gen plizyè batiman gaz ki antre. Men matant mwen li menm, li gen plizyè bidon. Pa gen okenn diferans, se yon diferans de volim. Gwo machann, ti machann, li valab pou fè, li valab pou siman, li valab pou sik, eksetera. Plis nèg yo gen monopòl. Men kiyès ki ba nèg yo monopòl la? Se pa yo k vle sa non. Alò, se pa paske pou n di tout nèg yo, non, se pa sa. Se VE yo. Al gade nan ministè dè finans pou wè si gen dè jan de koulè la, ki la. Ki gen milat ki la. Al gade nan palman si w wè milat. Al gade nan kou sipeyè dè kont si w wè milat. Yo gen pakèt, ti sa m di w, yo gen pakèt VE yo mete la ki pou asire yo de monopòl yo. Non, se sa m ap eksplike w, kòman konsyantize sè VE. Non, men m pa konnen. M pa konnen, fò n dekri kesyon dabò, men se li k tout dram nan. Alò ke menm VE sa yo konpòteman, atitid yo mete an kesyon enterè 1 pou san. Bon, ban m gade avè w. Kisa k eksplike Gabriel Fortuné pa yon VE? Èske se edikasyon, mantalite, eksperyans veki, sa l ye? E sa m ap eseye gade wi. Kòman? Se tanperaman, yon tanperaman de rebèl. Yon tanperaman de rebèl, yon tanperaman de rebèl asime. M asime l avèk tout konsekans li. Wi, se sa, men pa paske m pi bon. Oubyen èske paske gen yon nivo ekonomik ke w genyen, gen de pwoblèm prekarite ou pa egzakteman tonbe ladann konparativman a dot entèlektyèl konsa w t ap eksplike la, èske se pa sa ki ba w atitid sa a jodi a? Bon, m se yon nèg ki renmen travay depi m timoun, e peyizan m ye. M te nan leve bèf, jiskaprezan m gen bèf. M bay sa anpil enpòtans. M gen tè, bagay, eksetera. M te gen pòchri, m fè yon pakèt aktivite, m te konn achte tè, m revann, eksetera. Bon, m fè bagay sa yo ki pou pèmèt mwen siviv, jiskaske m fè otèl Le Manguier, ou konprann? E otèl Le Manguier pa t gen pwoblèm lè m antre nan sistèm nèg yo. Paske m te gen pwojè pou m te fè yon bagay plizoumwen modèn, kounye a m pa gen kòb, fò m al prete. Kounye a m prete nan bank nèg yo. Men tout bank se ponya an Ayiti. Ankò yon lòt bagay mafya ankò. Epi gen sistèm mikwokredi. Sa li menm, se yon bonm, yo di pwanya, non, sa pa pwanya. Sa se yon bonm yo mete sou tèt moun yo. Jiska 70 pousan. Ou konprann? E prèske tout bank, yo pa prete moun kòb, yo gen sistèm de mikwokredi pou pèp la. Ankò pèp la ti machann pou vin achte nan men yo. Yo alimante w, e kòb sa ki bò l soti, se kòb nèg nan mitan yo. Sa n rele klas mwayèn nan. Pa gen klas mwayèn isi. Men nèg nan mitan yo, yo epanye nan bank nèg yo, epi nèg yo achte diri, sik, farin, fè, yo revann, yo bay pakèt malerèz revann avèk yon kòb ki rele mikwokredi, menm kòb la wi, epi ou pral peye 4 pousan le mwa sou li. Li fè w 48 pousan, 5 pousan. Donk, se yon sistèm kriminèl li ye. Se yon sistèm kriminèl. Se kraze pou kraze l. Gabo, je reviens avec la question, comment arriver à conscientiser ces VE, entre guillemets, vrais esclaves, pou ke finalman nèg la ka konsyan ke aksyon ke l ap poze yo la, se kont li menm e kont klas li. Kòman lè. Nèg sa yo pa nan klas ankò. Nèg sa yo pa. Gade avèk kèl awogans nèg yo ap defann Boulos, Reginald Boulos. Le bourreau des bourreaux. Dayè ki patisipe nan finansman nan operasyon pou asasine Jovenel. Ou pa gen prèv pou sa, Gabo? Avanse de prèv, piske moun yo, non, sa enteresan kòm eleman. Dimitri Vorbe. Ou konprann? Bouro dè bouro, epi frekan, endesan. Ou konn wè l sou videyo, lè l ap pale avèk prezidan. Oubyen lè l ap pale ak pèp la tou. Jan l ye, ki patisipe, paske 2 nèg sa yo, se yo ki fè yon sòt de similasyon avèk bandi yo, men kòman pou yo imilye Jovenel. Men imilye Jovenel la, se yon bagay yo voye ban mwen avè w. Les petits rebelles. Yo di si nou kontinye ap pale nan bagay peyi a, men nan bagay pa yo, alò peyi a e pou yo. Si Duvalier te pran leta, men yo menm yo pran peyi a. Epi yo di men sa k ap rive nou. Paske se yon doub mesaj. Yo di ti bosal sa te frekan twòp, men sa n ap fè l viv. Yo fè l viv li vrèman. Yo imilye l. Epi nou menm yo di men sa k pral rive nou. Alò ou wè VE yo pral menm gade. Dayè ou wè atitid VE yo aprè asasina Jovenel. Ou konprann? Yo pa menm pran yon mwa aprè pou yo ta kòmanse kritike Jovenel, ou wè tout sa ap di sou rezo sosyo, des intellectuels, de nèg ki gen de bèl plim. Men mentnan, ou jwenn lòt VE tou, milatray. Nèg ki pa konn li, ki pa bagay, etsetera, ki pa menm konn istwa peyi Dayiti, men ki gen yon kesyon epidèmik, yo gen po klè. Pa la fòs dè choz, nan kriminalite, yo rive nan Leta tou, ki fasilite mentnan le projet de Dimitri Vorbe et de Boulos pou yo rive rantre nan chanm Jovenel. Paske Boulos avèk Dimitri pa ta ka rantre nan chanm Jovenel. Si parenn pa t fasilite kesyon sa a. Paske sa pou moun yo konprann. Paske pou arive fè yon konplo pou al tiye yon prezidan avèk se gad de kò, Hein? Mentnan, fòk lajan pa sifi. Fòk gen bay li konfyans. Moun ki vin bay pwojè a, ki asime pwojè a, li di ba moun yo tout garanti ke anyen p ap rive. Paske lajistis se pou nèg yo, ou wè lafè di dwayen. Lajistis se pou nèg yo. Lapolis yo kontwole l. Hein? Kisa k pral rive? Hein? Epi kòm yo pral pran pouvwa a toujou. Donk yo di menm si ou ta vini yo mete w la pou 2 mwa prizon. Si n pa kapab kase prizon an nou voye w ale. Mentnan lè n pran pouvwa a, ou konprann? Nou te konn jan abitye fè. Lè yo met bandi epi mentnan yo pran dispozisyon pou met bandi deyò. Donk se nan sa w ye. Donk lè w di m pou transfòme VE yo, mentnan se yon gwo pwojè, yon pwojè tèrib. M pa wè kòman l posib. Enben, si l pa posib, se kòmsi nou ka di ann respire annatandan lanmò vini. Ou konnen Ayiti gen yon sèl solisyon. Lakèl? Ou gen yon sèl solisyon ki yon sòt de palyatif. Se ke lèzameriken pou ta pran peyi a, an kòmansan pa entèvansyon militè, ou konprann, pou yo gen kontwòl peyi a. Men, gen de kouran o nivo dèzetazini ki di w se yon peyi ki pa frekantab, se yon peyi, èske sa vo lapèn? Pa gen gè fwad ankò, poukisa pou n al mete dè milya de dola, epi mentnan, epi dè bòys ameriken, youn ladan yo ka mouri, eksetera. Èske sa vo lapèn? Paske yo di nou, bon, se yon peyi vrèman avèk dè jan minab. Sa se yon kouran trè enpòtan Ozetazini. Mentnan, Etazini gen yon pwoblèm tou avèk le rès di monn, sa vle di Lachin, Larisi, eksetera, nan lakou li pou gen betiz sa a, la betiz ayisyèn. Bon, sa kontinye ap fè nèg yo reflechi. Ou wè blan yo mete yon responsab la, yon responsab. Daniel Foot. Daniel Foot. Ameriken an, li la, l pa la. Paske li wè. Li la, l pa la. Epi li pral gade si l kapab ba w yon vye eleksyon la pou lòbèy la kontinye. Paske yo pa wè kisa yo ka fè avèk nou. Paske se avèk moun, ou pa moun, se avèk moun yo refè peyi. Ou gen pwoblèm de moun la. Paske VE ameriken konnen yo, konnen ou pa kab kontinye avèk yo. Ou pa kab fè anyen avèk yo. Paske yo eseye avèk yo deja, lè VE, sa pa bay. Men sèt istwa. Mentnan, 1 pousan an, kisa l fè? 1 pousan sal imaj peyi a deyò anpil. Pou ke se sèl yo ki ka vin la. Gen bagay yo rele an ekonomi envestisman dirèk etranje. Nèg milat an Ayiti, nèg po klè, kriminèl, yo fè tout sa k posib pou peyi sa pa janm gen politik d'ouverture sur l'étranger. E yo mete fatra, labou tout kote. Yo menm y ap vann fè, siman, diri. Pou etranje a, menm si l t ap pase anlè nan elikoptè li, pou l di non, se pa kote pou moun vin envesti. Yo mete ensekirite avèk enstabilite pou yo ka toujou sèl yo menm ka vann fè avèk siman nan peyi a. Donk, bon blan an poko prè pou vin la. Mesye 1 pousan, nèg milatray yo, yo pa vle sa. Yo kraze Leta a nèt kounye a, gade espektak yo ba w. Bon, des gens qui se disent élites, pou imajine, planifye, mentnan, tòti sa yo egzèse sou Jovenel la? Kòman des gens d'élite, hein, kapab imajine de tèl choz epi yo mete l an aplikasyon? Yo te kapab peye yon sniper pou elimine Jovenel. Se siwo-libanè yo ye, yo ta gen dwa sote tout palè a, hein, avèk Jovenel, paske se nan sa yo bon. Wè sa Liban k rive, Liban ou a kraze nèt, wi. Ou konprann? Bon, se la yo soti. Bon, yo pa vle retounen. Men, yo ta gen dwa fè sa. Non. Yo ba w yon bagay hideux. Ou konprann? La torture. E se sa ki blan vekse pou sa. Blan pa la rete de twa. Blan pa la rete de twa. Yo p ap ka rete tout. Paske pa bliye tou, yo travay pou blan tou. Ou konprann? Yo menm yo fè, se kòm VE blan yo ye. Nou menm nou se VE yo, yo menm yo se VE blan. Hein? Alò, donk, se nan sa w ye la. Pa gen gwo espwa. Pa gen gwo espwa, pa gen solisyon a lentèn. Paske la crise réelle d'Haïti, c'est l'inconscience même de la population. La gravité de la crise, les gens sont inconscients. Les gens, ti moun yo vin alyene, yo pa moun ankò. Yo rive menm nan yon pwosesis, mentnan, de déshumanisation. Yo pa kab panse, yo pa kab reve, pa gen rèv ankò. Le rêve haïtien, li pa egziste, li tonbe. Men kisa w ka fè? Il n'y a pas d'élite. Jodi a, ou di espwa a vrèman mens, pou n pa di inegzistan. N'empêche que jodi a genyen de gwoup k ap eseye met ansanm, akò Montana, e akò ap fèt Péguy-Ville, Ariel pwomèt de yon bann bagay, gen nèg k ap eseye fè de traktasyon. E sa yo, selon ou menm, yo pa ka abouti a anyen? Yo pa kab abouti a anyen. Nou gen 30 an depi n ap fè yo. Ce sont les mêmes démagogies. Ou sonje yon avan pwojè dakò prezidan Jovenel te genyen, e gen de pati ki te siyen li. Lè l te mande m pou m siyen l, sonje m t ap di w sa, m di m p ap siyen l, prezidan, c'est un document creux. Li pa gen anyen ladan l. Nou fè l deja depi 20 an, li pa bay rezilta. M p ap siyen l jiskaske efektivman, m pa t siyen l. M pa t vle kite non m nan listwa, siyati m nan listwa avèk yon bagay konsa. Gade byen, w wè sa k ap fèt Pòtoprens la. Pòtoprens se yon peyi fizikman k wine. Pli ryen. Enstitisyonèlman, wine, totalman efondre. Men, les gens se réunissent à Montana pour faire quoi? Sans le vrai pays, sans le pays réel, sans le pays en dehors. Or, sèl sa k ta kab solisyon an, se kòman faire émerger le pays en dehors e aprè 25 an pou n sove Pòtoprens. Yo prefere rete kaka nan win nan, nan twalèt la, pase pou yo fè apèl a peyi an deyò yo, sètadi lè kolektivite, lè depatman, lè seksyon kominal. Se an deyò de nou, tout sa yo ap fèt. Malerezman, nou gen 10 senatè, youn pa chak depatman, yo pa konprann pou fè valwa pou sa. Sa k ap fèt Pòtoprens la, pa gen moun pwovens yo ladan. Se peyi wine a, les faillis qui se réunissent. Se yo k, hein? Dayè se yo k pa kab viv la. Se yo k pa kab viv la, peyizan kontinye al chanje bèf. Men èske ou pa krenn ke genyen, pa egzanp, yon eksplozyon k fèt, chak depatman deside pran endepandans yo, menm jan le Nò ap eseye fè l? Trè byen. Le Nò gen gwo avans sou kesyon sa a. Alò, les gens du Nord dans l'histoire du pays, yo toujou gen yon avans sou les gens du Sud, menm an tèm de panse, de kreyativite. E ou wè, avèk lasasinè de Jovenel, tout moun nan Nò ki solidarize avèk la fami Jovenel, oubyen k ap pran pozisyon, e se pa tout ki se patizan politik Jovenel, men yo gen konsyans, yo gen minimòm de konsyans. Le Nò ap aranje l. E le Nò vle ta vin otonòm. Ankò, se la pou n ta ale. Se la pou n ta ale. Men VE yo ankò ap kontinye batay. Èske le Grand Sud, pa egzanp, nou ta gen dwa kreye la grande région d'Anacaona, ki ta pati de Léogâne jiska Anse Deno? Men, mentnan. Jiska Lèziwa. Jiska Lèziwa. Wi, wi. Men, se sa k pou ta fèt. Ann imite le Nò, le Grand Nord. Le Grand Nord, natirèlman, li gen enfrastrikti, li gen ayewopò entènasyonal, li gen pò entènasyonal, li gen fwontyè. La kote de la République dominicaine an tèm d'approvisionnement, e li anfas la Florid. Se des avantages que le Grand Sud pa genyen. Men, menm si n pa gen avantaj sa a, gen lòt bagay nou ta kapab fè. Pou le moman, m panse se sa k pli enpòtan nan ti pawòl sa a ke n ap fè a, se kòman pou le Grand Sud ta òganize l, ta koupe l de la République effondrée. Nou koupe deja avèk Matisan. Tout à fait, nou koupe. Paske se les plus braves k al Pòtoprens. Tout nèg degaje yo pou siviv dans le sud, dans le grand sud. Se pa vre? Moun yo kite Gresye, yo vin Okay pou pran ti avyon pou y al Pòtoprens. Alò, m ap di sa pou nèg k ap reyini Montana yo, tout kote ap reyini yo. Moun yo kite Gresye, yo vin Okay, yo pran yon avyon pou y al Pòtoprens. Alò, Gresye se Pòtoprens, wi. Men sa fèt souvan, se sa k fè ou pa kab jwenn plas Okay fasil nan avyon, malgre gen plizyè vòl. Paske se yon pati nan lwès la vin pran avyon Okay tou. Men sou kisa moun yo ap reyini? Men kisa ap reyini? Sur la ruine. Alò, Pòtoprens se kote pou ta demoli totalman, pou rekòmanse a zewo. Ou konprann? Epi, paralèlman, ou konsolide le Grand Nord avèk ses projets, ses rêves, et cetera, ki enteresan. Epi mentnan, ou amòse, hein, yon pôle de développement dans le Grand Sud. Ankò kiyès ki t ap fè kòb? Se 1 pou san ki t ap fè kòb, wi. Men m pa gen kòb pou m envesti. Men yo parese tou, 1 pou san. Parese, parazit, kriminèl. Yo pa menm konprann gen des opportunités dans les provinces, dans les régions. Yo gen 7 milyon moun ki pi fò ladan yo, yo voye 200 dola chak mwa pou yo. Se 200 dola sa yo voye pou moun yo achte diri, pou yo peye lekòl, pou yo peye kay. Yo pran 30 a 40 pou san ladan pou yo manje, se li y ap viv la, mesye 1 pou san yo. San pwojè. De véritables flibustiers, epi mentnan, des flibustiers qui sont devenus de grands criminels. Paske pou planifye bagay Jovenel la, fò w se yon kriminèl. Oh, endurci. Hein, en 2021, pou ke des hommes, Reginald Boulos, et Dimitri Vorbe, parenn pou nou fè zak sa yo, se bagay grav. Bagay, e limanite te panse ke ou pa kab viv ankò. Konprann? Men se yo ban nou, se sa k merite nou. Men fò nou toujou repete sa. Hein? E m ap di pèp la, se pa avèk Jovenel yo an afè. Paske Jovenel te yon sòt d'esklav dezòd tou. Se pou sa menm yo fè l sa. Konprann? Paske Jovenel la un peu rebèl. Li di nèg yo pran twòp, la. Ou konprann? Yo pran twòp, ti rès la pou pèp la. Konprann? Epi Jovenel di li p ap fè pas kout, li p ap fè pas desiziv, sa pou afè eleksyon. Epi nèg yo fè yon konplo. Yo di, misye, monchè, ou al twò lwen, nou kite w pawwaze la nan jaden an, epi ou menm, w ap pran chanm. Epi yo fè misye sa. Men se yon bagay, mesaj yo ban nou. Sa fè, moun yo di nou pou nou pran prekosyon, men pran prekosyon. Paske nan eta ke nèg yo rive, 1 pou san rive la, kriminèl yo, si w lakay ou, y ap vin pran w. Dayè, yo fè demonstrasyon an. Donk, si w bezwen sòti, sòti. Ou konprann? Men prepare w tou pou fè bon kou sou yo. Donk, fò pèp la prepare l pou l fè bon kou sou yo. Men si yo bezwen vin pran w, y ap pran w. Yo fè yon similasyon la avèk Jovenel ki reyisi. Ou konprann? Donk, se nan sa pou nou ye. Pou nou ta rezime, l'histoire de l'humanité, tout kote moun libere, se pa lavyolans. Men se pa la violence aveugle. Il y a une violence qui s'appelle violence libératrice. 1789, 1804. 1789, 1804. Se yo k ba w demokrasi ke w ap pale toutan nan radyo a. Se yo k ba w devlopman eta de dwa ke w ap pale toutan nan radyo a. Se la violence libératrice. Vyolans liberatris la, se yon fanm ki pa ka akouche. Li rive lopital la, doktè a di, kyèt, sa se sezaryèn. Sezaryèn se la vyolans. Men pou yo libere fanm nan, pou yo sove timoun nan, les deux. E premye, opsyon A. Ann gade si n ka sove manman an e timoun nan. N ap fè vyolans lan. Se li ki sezaryèn nan. Alò isi yo fè moun pè mo vyolans. Non. Sa depann de ki vyolans w ap pale. Si w ap pale de vyolans Dimitri Vorbe, Reginald Boulos, Parenn, etsetera, sa se yon lòt istwa. Se pa li ki bon vyolans lan. Men vyolans n ap pale la se sezaryèn. Chèche sove manman an avèk pitit la. Mentnan, opsyon 2, ann sove manman an, paske manman an kapab fè lòt pitit. Donk nou menm, fò n fè vyolans liberatris pou n sove Ayiti, ki gen 14 milyon moun. Sa ap pèmèt ke 1 pou san an kontinye viv, ou konprann? Epi nou menm tou, n ap viv. On segonn, èske sa vle di la, manman an se Ayiti? Manman an se Ayiti. Sa ka rive si timoun nan pa ka sove, li pa sove, men n kenbe manman an. Wi, fò n kenbe manman an. Manman an pa negosyab. Men mesye yo kriminèl yo ye, se manman y ap tiye kounye a. Sa vle di pèp 99 pou san dwe li menm, al fè sezaryèn nan. Paske lè 99 pousan fè sezaryèn nan, li sove 1 pousan tou, paske 1 pousan ap viv ann Ayiti. Paske nou kondane sou 3 reyalite. Nou kondane pou n viv avèk 1 pousan. Men si ou vle, paske si ou konsidere m kòm esklav, m oblije fè 1803. E nou 99 pousan. Il suffit ke m pran tan, nan tan w ap pale a, pou n alfabetize, konsyantize, eksetera. Men sa, se pa yon pwoblèm. Men dèke ou konsidere m kòm esklav, ou menm ou pral mouri. Paske m pa esklav, e m p ap janm esklav. E mwen menm, mwen vle viv avè w. Se ou ki pa vle viv avè m. 99 pousan vle viv avèk nèg yo, wi. Mesye yo, wi. Men yo pa vle viv avèk nou. Bon, non, yo vle vin viv avèk nou kòm esklav. Kòm esklav. E sa pa alamòd ankò ditou. Sa vle di m oblije fè yon vyolans pou m ka kontinye viv avèk rès yo menm nan. Paske gen ladan yo ki, nou ka, ou ka, non, fò n serye. M p ap di ke 1 pousan tout ladan se vakabon, e pa vre. Men sa k pa vakabon yo pòltwon, yo konplis. Men gade kòman reprezantan yo tiye Jovenel, m pa tande yo voye nòt de près. Donk yo vin konplis. M ap tann nòt de près nan men yo. M pa ipokrit pou di kondoleyans a Martine, eksetera. Pèp ayisyen an pa merite sa, m te fè l pou yo. Sa sèlman. Men ipokrit. Men omwen fò sa yo kapab fè l. Bon, si yo di nou pa menm merite yon kondoleyans ipokrit. Donk, wè fò n fè vyolans pou n ekstipe yo de peyi a. Paske se peyi nou li ye, anpil ladan yo e bòt pipo yo ye tou wi. Menm jan nou gen bòt pipo, fanmi nou k al Miami k rich. Ce sont des immigrants. Wi, bòt pipo. Ki ale, ki degaje yo rich. Yo menm anpil ladan yo e bòt pipo tou yo vin la, yo degaje yo rich, yo renmen fè komès. Yo renmen achte revann. Donk yo rich. Men sa pa sifi kòm òm avèk H majiskil.